Sa e Kanèl ki sot achte. Sa w fè sa? Pou yo fè mi? Ok. L ap moute anlè a la pou l al fè mi. Kounye a mwen menm gen pou m al pentire. E konsa mach eskalye a fèt. Li poko fini. Salut tout moun, bienvenue nan fanmi an. Jodi a mwen vin avèk yon bèl ti videyo pou nou. Men byen avan, m di mèsi avèk tout moun ki abone ansanm avèk chanèl la. Mèsi enfiniman, sa fè m plezi. E ou menm k ap gade ti videyo sa ki poko abone, m ap mande w silvouplè abone, like, kite yon kòmantè pou di m kisa w panse e pou fè pati de L'Oreus Family. Jodi a la mes amours, m vin avèk yon ti videyo pou nou anndan kay la la, kote ke nou vini, nou vin travay, mwen vin travay, sa fè 6 jou m fè ap travay ayè, men jodi a, jodi samdi a, mwen lib nan travay mwen, mwen vini nan kay la pou m vin travay, mwen menm ansanm avèk Kadèl, Kalinski, plis yon lòt bòs, epi m tou di bon m fè yon ti videyo pou nou jodi a, paske sa fè lontan, sa pa fè lontan non, mwen filme pandan m te vini nan kay la deja, men mwen pèdi videyo sa yo, li menm tou sal. Nou gentan vini yon bon ti tan, men m pa t ap filme non, m pa t gen ide filme, paske m panse m filme, m filme, e poutan m pa janm filme e jou pase yo, paske e telefòn mwen te pèdi a, sa se yon lòt telefòn tou nèf. M panse videyo yo ale nan Google Photo, yo pa ale. Paske m pa t gen espas lòt telefòn nan, m pa t gen espas pou m te guarda yo. Kounye a la m tou pèdi tout videyo sa yo, tout videyo m t ap pentire deyò a, nan yon vit ki gen deyò avèk yon lòt pòt. M pèdi tout videyo sa yo, m pa jwenn yo. Sa vin fè ke jodi a la m di bon m tou e sezi okazyon an pou m fè yon ti videyo pou nou, pou m montre nou kèk bagay nan kèk pati ke nou ye. Nan pati ke m ye la, mwen nan kwizin nan, la nan mi sa la, mi sa se mi yon ti depo n ap fè la pou nou jis mete bagay, yon depo ki gen la. Apre sa, la m te anvi fè l fè e sal a manje, paske lè m vin gade, kòmsi m wè pati sa ta sipoze pou salon an sèlman, epi ya, m montre nou. Nou deja mete mèb sa la, sa yo se bagay nou vini ansanm avèk yo, men nou deja mete mèb sa la, nou gentan mete yon, sa yon mikroonda ki ansyen, yon microwave ki ansyen, m pa konnen si n ap, li bon men m pa konnen si n ap kenbe l. M te anvi gen yon gri pito oubyen yon wouj menm jan avèk sa k lakay la. Nou konnen nou poko vin rete isit la la, nou sèlman gen sa yo pou lè nou bezwen chofe manje an atandan nou genyen èlbidòl nou la. Si pandan nou la nou bezwen fè yon bagay, nou gen sa yo pou nou ka itilize. Apre sa, sa li menm, nou gen ide pou n chanje l. Swa pou l an nwa oubyen pou l an nò. M bezwen, m ta renmen pou kay la or, gri, blan avèk nwa. M poko konnen. Men an atandan, sa la konsa. Talè tache l san m pa konnen. Paske m te bezwen pou sa te ka retire, pou sa te ka dekole, pou lè w ap lave yon legim oubyen ou bezwen netwaye sa yo pou l te ka bagay. Men, e sa Kadèl t achte. Ya. Apre sa, nou gen sa yo la ki deja fèt, tou sa. Sa yo gen pou yo mete anba sa la. Gen pou yo mete seramik, kouran, tout bagay sa yo. La li menm, n ap mete, men, jan nou wè sa fèt la, de limyè, youn la, youn la. M poko konnen, men kanmenm. Apre sa nan la, se la salon an. La tou, y ap mete bagay sou sa yo pou fè kizin nan byen bèl. Nou wè yo, men ni kijan. La gen yon ti vit, la gen yon lòt pòt, la gen yon lòt bagay ankò. La, se la n ap fè pou, pou kisa sa ye, pou salon? Sa n ap fè l pou salon an. Nan anlè a la, n ap mete yon limyè, tankou bagay chandelye yo ki fè yon ti desann la. M panse n ap mete de, youn la, youn la. Sa se pòt devan an. La li menm, se yon banyo k la. Bon, lè m te montre nou banyo a, lè m t ap travay ladan l. Apre sa, la li menm, bò kwizin nan la, m te gen ide fè l fè sal a manje, kòmsi m wè li parèt yon jan piti. M poko konnen. Ya. Sa se. Ooh, mesye ap fè bri anlè a. Sa se bò mas la, n ap fè l fè depo a. Sa se depo a. Bò mas la la. Sa se mas la, li gen anlè a, li gen sa konsa. Dèyè a la, sa e ti lakou nou an. Ay lakou a dèyè a, men lakou a tèlman plen bagay nou pap ka wè l kounya. Lè kay la fini nèt, lè l fini nèt, m ap fè yon, kòman yo rele bagay sa, house tour, m ap fè yon tour pou m montre nou a vid kijan l ye. Lè nou vin ladan l, m poko konn si n ap vin ladan l, lè n ap vin ladan l, n ap montre nou. Apre sa, nou gen yon lòt vit la. Sa, la li menm se la. M panse nou pral mete frijidè a pou yon pati la pou frijidè a, la pati sa ta sipoze gen fou a, epi pou la li menm pou bagay. Men gade la apèn vin la, se pa bagay. Vlog mwen vlog la. Ou vle parèt? Hein? Sa e Kanel ki sot achte. Sa wèl fa sa? Pou yo fè mi? Ok. L ap moute anlè a la pou l al fè mi. Kounye a mwen menm gen pou m al pentire. E konsa mach eskalye a fèt. Li poko fini. Tout sa yo la. Nou mete sa la, m panse sa, li parèt twò ba, li ta sipoze pi wo, men fason l fèt la, men m panse l ap ret, l ap ret konsa m pa konnen. Nou fè kote pou moute nan mi an, an gri. And then, gade, gade koulè l, ouff, Dios mío. Se konsa n ap travay la, m pral montre nou sa m pral fè. Sa se yon bòs ki la k ap travay. El maestro. E m pa ka montre nou, m panse lè nou fini nèt m ap montre nou. La, chanm sa la, li gen yon klozèt e ki poko fini, m poko konn kijan l ap sòti. Tout bagay sa yo, lè yo fini nèt, m ap montre nou. La yo plen bagay ki se bagay bòs, bagay sesi, bagay sela. Yo poko prè pou montre nou yo. La nou gen yon pòt avèk miwa. M vrèman renmen pòt sa. Pòt sa, m panse l prale nan klozèt pa nou an, nan gran chanm nan. M ta renmen pou l nan pòt klozèt pa nou an. La gen yon vit la, la li ouvri sou kay yon lòt moun pa dèyè a. Men lakou a m t ap di nou an, gade. Li plen bagay, li poko. Si sa fini, m panse l ap vrèman bèl. N ap mete ti flè, ti plant nou la, tou sa. E vwala. Sa se yon vye matla ki te tou la. Chanm sa, m pa konnen. Nou ka fè pati devan sa fè chanm pou timoun, pou Kalenski. Byen ke Kalenski poko bezwen chanm. Apre sa la, espas sa la, nou ka fè l fè kote pou nou fè videyo. Epi, ya, e konsa sa ye la. An atandan, m pral montre nou chanm pa nou an. Li an gri. E sa fin fikse la. Sa se pati klozèt la ki la. Nan espas sa gen klozèt la. Konsa, sa se kadenn ansanm avèk maestro a. E pi, tout sa yo la poko fini. Ya. Sa yo, ey, mezanmi, gade an bon non. Ya. Kounye a la, mwen menm m pral pentire sa. Jodi a gen mache, m pral pentire sa. M te gentan kòmanse la. Men penso, m ap retire sa yo. M ap retire bagay blanch sa yo pou penti a ka pran. M ap fin mete nwa, apre sa m pase yon bagay la sou li menm. Sa se yon, e kòmsi se yon lwil li ye. M ap fin pase nwa, apre sa m pase sa. M te fè yon videyo kote m t ap pentire deyò a. Devan, men sa se nwa, m panse konsa. Oups, men nwa. M al pase nwa, apre sa m pase sa. Apre sa, sa se koulè, m panse koulè sa bèl. Fè m konnen kisa nou panse de koulè sa anndan chanm nan. Lòt kote yo a blan, men chanm prensipal la, gwo gwo chanm nan. Sa nou te gen ide fè l fè 2 chanm, men nou bezwen plis espas. La fè yon sèl. Ou wè? Li vrèman gran. Woy! Wi, w ap fè videyo l ap vin la anmède m wi. Gad yon koze. Ya m ap desann la, m pral pran dlo pou Kadèl. La vrèman anbarase. M panse l ap bèl lè l fini. M ap ret tann pou m wè. M pa ka tann pou l fini pou m ka wè. M panse yo pral fè yon bagay la pou yo mete, m pa konnen. Anlè a la, sa Kadèl te pote sou do l la, m panse li menm yo pral delye nan sa pou yo ka pase nan mi an, pou mi an ka swa. Epi lè yo fini, pou yo sable l, lè yo fin sable l, pou yo pentire l. Se sa m panse. Ay, ann monte anlè a. Men non, men, men, men. Li bon? Woy. Ki bò? Mwatye, prèske mwatye. Ay, ay, ay. Si m tonbe la nan mach sa. Si m tonbe. M pote dlo a, li pa menm di ki kantite pou pote. Li bon? Sa bon? Fò m wè kay la avan e aprè. Pou m gen antes y después. Quiero video para antes y después. Allá tú tienes video cuando la casa no había nada. Sí. Sí, pero no, no. Yo necesito un video de eso. ¿Tiene? ¿Tiene video? Yo necesito. Ah. Ay. Mira en qué te convertí la casa. Penti sa, se pou yo pentire anlè a la, m panse. Anlè a blan. Kadèl di anlè a blan, apre sa, pati anba ap gri. M pa konnen ki si l ap bèl. Ouf. Ya, te mal pentire a. Pati sa m vrèman pa twò renmen l paske li pi ba. E li bò sa k pi ba nan kay la. M pa renmen l pou sa. Kòman l fè ba konsa? Men e la pou dlo a, e la pou dlo a tonbe, li pa ka tonbe pa dèyè. Se sa k fè bò sa pi wo, epi pati sa pi ba. Daprè mwen, YouTube la se yon achiv li ye. Gen anpil bagay, m ap gade, m ap gade e, lè m t ap viv pou kont mwen, gon seri de bagay. M ap gade yon seri de videyo pase m te gen sou YouTube, m ap di, waw, gad kijan m te gwo. Nan epòk m pa t ap travay, m se yon moun m pa ka, kò m pa renmen pou l ap pase mati, kò m pa renmen pou l ap plede moute desann. Lè m pa t ap travay an 2020, mwen la, mwen konsa yo te ye. Sa te bonbe. M renmen lè m fè yon ti gwo, m pa renmen lè m sexy, menm jan w wè m sexy la. Ouf. M jene yon bagay. M renmen lè m yon ti jan gwo. M ap gade an 2020 lè m pa t ap travay, 2019 m antre an 2020 lè kowona m pa t ap travay, m te yon ti jan gwo. M ap gade videyo sa yo, m pa t menm sonje si m te gwo menm, men akoz de videyo sa yo m ap wè kijan m te ye. Sa vle di YouTube la se yon, YouTube la, non sèlman w ap amize w sou YouTube la, se yon sòt de achiv. Gon lè m ap gade, m pral gade videyo sa, m ap di waw, gade kijan kay la te ye, gade kisa nou t ap fè, gade kòman tout bagay te byen lèd, epi aprè sa gade kijan yo vin bèl oubyen. yon lòt pa n ap fè nan vi nou, se p ap menm kote a n ap ye ankò. M ap gade videyo sa yo, m ap vrèman kontan oubyen kèlkeswa jan sa pral vin ye, l ap yon ti jan, l ap fè w wè kote w te ye. E sa fè m vrèman renmen YouTube la. M renmen YouTube la, m renmen fè videyo, m renmen filme sa m ap fè, sa m ap regle. Byen ke m pa pral filme tout bagay. Ay, oh, genlè se e bagay la wi. M wè moun ap rele m la, m pa konn si se pa penti a m te kòmande a k ap vini, te m pran apèl la. Gen moun penti a k t ap rele, li te di m a 5 è, men l apèn fè 4 è la, genlè l pral vini, li pral pot penti a vini. Pou nou ka, yon penti gri, paske nou wè chanm sa la se gri l ap ye. M pa t renmen gri a non, e blan m te vle pou tout kay la an blan, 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 blan. Kanel di m o li bay sa gri, men m wè li pa mal. M wè gri a bèl, gri a li pa mal. Ya mes amours, m ap filme ti videyo sa yo mete la pou nou ka gade ki pa nou fè, ki bak nou fè, kòman bagay yo ale, nan kèlke zan ankò, kijan tout bagay pral ye. M prèske fin pentire a la. Lè m fini, lè m fini m a montre nou. Men Kalinsky ap rele m anba. E sou yon chèz m mete l, l ap gade ti komik. Depi ti komik la gen pwoblèm, l ap rele m. Ya mes amours, m panse m fini. Men kijan l ye, tout bagay. M nan kò byen. M panse m byen fè l wi. Kounya m pral pase sa. M pral pase bagay sa. M ap tann li fè yon ti sèch. Pou m pase sa. M panse l bon. Li pa fin 100% bon men. Paske m panse kalè pral mete yon vit nan sa. M panse l ap mete yon vit. Epi yon rido ba li. Et quant à toi, ma jolie. Onde Tami bebe. Men pitit mwen an. Aki Tami bebe. Kalimila. Estoy haciendo un video. El al chita l ap gade ti komik li. Li kraze yon pil bagay devan mwen. Sa e ti machin yo te achte pou li. ¿Terminaste ya? No, me falta una. Te m al montre nou banyo a. Ouh, non, m pa kwè m ka montre nou banyo sa, mezanmi. Lè m te ap travay ladan nan, nou potko mete sa. Te gen youn deja, men l pa t bon. Nou chanje l. Men akoz sa yo ka fèt la, yo fè sa. Sa vrèman lèd. Ya m ap fè l, m ap fè l, m ap fè videyo a pou avan e aprè. Apre sa nou deja mete sa. Sa li menm, m ta renmen pou Kanel mete yon lòt pati nan sa pou l fin rive nèt. Pou l fin rive nèt pou sa ka byen laj. Apre sa, n ap mete yon gran miwa la. La se koneksyon pou nou met limyè a. Limyè a ap la. M wè se yon bèl limyè pou nou ta genyen la. Apre sa, yon bèl miwa. Sa yo. Sa li menm fò l gen pòt. Tou sa. Li gen dlo ladan l wi. Ya. Sa li menm se pou yo mete la, m panse, pou l respire, paske nou pa, te gon fenèt la, nou retire l paske devan se kote ki pral fè biznis. Devan ap gen biznis, nou pa vle ouvri pòt fenèt, pòt banyo a sou li. Kounye a la, sa li menm, se yon bèl ti bagay li ye wi. Men akoz dèyè a bouche, nou p ap wè l byen, e menm jan avèk lòt sa ki bò kizin nan li ye. M pa konn si nou wè sa li ye, nou wè. Bagay sa yo. Yo vrèman bèl, li bay yon klète. Epi, ya, epi douch la li menm, la li pa vrèman gran gran. Nou te panse mete yon, kòman bagay sa yo rele? Bagay ki tankou, Ah, m bliye. M bliye kijan. Apre sa, sa li menm, e, ah, m pa konnen, m pa ka esplike nou byen. Nou gen yon fou la, nou gen yon lòt fou ankò, m pa konnen kijan n ap fè l, men an atandan se sa yo ki gen la. La, Kadè fè yon ti espas la, l ap mete yon vit. Apre sa pou nou mete papye ki ap sèvi ladan. M panse l ap rive, li ka rive mi sa, mi sa, oubyen l mete yon vit anlè l, m pa ko konnen. Epi sa se la, la tiyo a ap ye ki pou rive anlè la, konsa. Epi mi an menm ap gen seramik, seramik oubyen non, je ne sais pas. Ya, e konsa banyo a ye, men lè m di nou li te piti a, nou wè, m pa konn si nou ka wè mezi ti kare sa. Bon, m montre nou ki gwosè yo te fè yon douch, mezanmi. Men ni, nou wè li? Kote w wè sa ye la, la konsa, rive la. Men ni, mezi ti kare sa nou wè a, kote nou wè l separe a la, rive la. Men ni, sòt la rive la. Mezi sa pou moun te benyen. Kounye a la nou ajoute sa sou li konsa. Malgre l toujou pa gran wi, men kanmenm, gon diferans. Sa a de moun ka benyen. Ay. La a de moun ap ka benyen ladan. Nou te gen, kèt, m bliye ki bagay sa yo rele. Bagay ki tankou jacuzzi yo, m pa konnen. Nou te gen ide mete la, men Kadèl di yo wi, sa pi bon konsa, bagay sa yo, oubyen nou ka mete la aprè, men an atandan e konsa, Kadèl wè l bon, li fè l konsa. Nou konnen, e pa tout sa mwen menm mwen renmen pou l fè, gen bagay se li menm, si se li menm li renmen, li sipoze fè l. Se nou de a ki pou dakò yon bagay. Gen bagay mwen menm mwen renmen, li menm li pa renmen, nou ba l vag. Gen bagay li renmen mwen m pa renmen, nou ba l vag. La y ap ranje, sa yon bòs ki apèn vin la, y ap ranje bagay kouran. Kadèl pa ka fè sa pou kont li. Tout kouran ki anndan kay la, Kadèl ki pase yo, tout fil sa yo, Kadèl pase yo nèt, nèt, nèt. Li bezwen pou yo ranje sa pou li. Pòt la gen bagay sou li. Bueno, voy a empezar a trabajar. Mwen renmen jan ti fenèt sa fèt la. Yon fenèt ou pap ka ouvè men. Ouf, m santi fredi menm. Ay. M santi fredi. M panse bagay mwen an sèch. Se m ap kontinye. Mwen panse sa. Vin retire yon ti kòb. Yes. Kote li? Li pa pentire devan, kounye a fò w oblije al pentire devan.